Sa pou w ap vin eksplike l mama tande fout timoun krèt avè w m ye. W ap vin pèmèt w ap vin ranse ansanm. Sa w ap di m nan pa enterese m, m pa konnen l. Oh oh! Oh, de pa sou chen nou mache w Sa w gen la brother, sa w gen w fè nimen konsa brother? Ou chè men nou matant mwen menn ki fil pou mwen nan bay Biden nan menn. Manzè apre m jwenn otorizasyon vwayaj mwen m ap nan peyi a demen menn. Sanwont santi ap vini pou m pote yon pil malèt pou li. M di non l m pap ka ap vin ranse ansanm avè m wi mèt. Oh kòman pou pot pil malèt pou li a brother? Yo panse afè yo e lè yo lòt bò a papa pou okipe yo brother. Brother m kon matant mwen fè menm bagay avè w, twò bay anpil. Chire paspò, chire aprouval brother. E tankou konwe brother, pa nan achi figi moun brother. Kòman sa brother? Fòm moutre manzè m pa timoun krèt avè l mèt la. Oh sa m pa fout chire ni paspò, ni otorizasyon vwayaj. Kaka k pral voye. Fini ak tout ba. Talè, ban m di w grenn bagay. Ou te di m ou te gon matant ou ki te fè w menm bagay la. Kisa w te fè? Yo, brother, e matant mwen li ye brother. Sa pou m te fè brother? Bon, m vin jwenn ou yon klè konsa brother, pou emosyon pral fè m kite l brother, m chire paspò, e menm fou brother. Oh. E matant mwen li ye, m pa ka, e pale l ap pale, l pa ka touye m non brother. Poze brother, bon e di m vin sou brother, demen si Dye vle m ap vwayaje brother. Jesus! Jesus! Brother! E pou te kite chire paspò a brother. Wap fè kaka pa vre? Brother m kon matant mwen fè menm bagay avè w, twò bay anpil. Chire paspò, chire aprouval brother. E tankou konwe brother, pa nan achi figi moun brother. Kòman sa brother? Wè wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman w bagay la? Pa nan shower nou an. Kraze m.